Lè Jwif pral opoze ak levanjil sa a, paske yo pa vle admèt, yo pa vle dakò ke la justification par la foi. Yo plis kwè m ka sove pa mwayen jan m viv, jan m fè l, jan m aji. Men poutan, pa t gen youn ki te ka benefisye le salut par la loi. Paske lalwa se kondane l kondane l. Men lalwa pa sove nou. Èske legliz avè m la? Kisa k di lalwa kondane nou? Kisa men lalwa pa lalwa pa sove nou. E se sa k fè m ap ouvè parantèz sa pou m di w aswè a, ou pa sanktifye pou sove. Je reprends. Ou pa sanktifye pou sove, men ou sanktifye paske w sove. Èske legliz avè m la? M pa sanktifye pou m sove, men m sanktifye paske m se yon moun ki sove. Paske moun ki sove a, li gen yon fason pou l viv. Li gen yon metòd pou l viv. Èske legliz avè m la? Yon moun ki sove, ou pa bezwen fòse l. Lè l vin legliz la pou l obeyi a la lwa de la Bib. Èske legliz avè m la? Paske l son moun ki Paske être sauvé, li siyifi ke mwen obeyi a la parole de Dieu. Èske legliz avè m la? Kisa m di? Mwen obeyi a la parole de Dieu. Ah, bon m di w yon bagay. Gade, pa panse dèske ou sove pa la gras. Tout est ok. Paske la grâce c'est la dictature de l'évangile. Sonje sa m di w la. La grâce c'est la dictature de l'évangile. Pa paske m nan gras, m ka fè sa m vle. Pa paske m nan gras, m ka pale jan m vle. Paske moun ki nan gras la, se yon moun ki kwè l sove. Se yon moun ki kwè li jistifye pa lafwa. Gon, amèn, gon Sovè ki te mouri pou li, gon Redanmtè ki te pran lakwa pou li. Èske legliz avè m la? Ki te pran lakwa pou li, ki te kriye, Tout est accompli. Ebyen, èske l resevwa nonm sa a nan lavi l, nan kè l, nan lespri l? Li kite nonm sa a mennen lavi l. Li kite nonm sa a kondwi lavi l. E pa gon moun Kris ap kondwi pou lavi l pase mal. Èske legliz avè m la? Pa gon moun Kris ap mennen pou lavi l gaspiye. Pa gon moun Kris ap mennen pou lavi l kwochi. E depi Kris ap mennen w, ke w vle ke w pa vle, lavi w ap. Dwat. Se sa k fè legliz la, lè w vin legliz la, nou pa batay avè w. Nou pa batay avè w pou respekte lè prensip. Paske moun ki sove a, l obeyi deja. Ah, legliz la pa fè m non. Moun ki sove a, kisa l se yon moun ki? M pa tande w, li se yon moun ki obeyi. M pa tande w, li se yon moun ki obeyisan. Di avè m obeyisans. Di avè m obeyisans. M pa tande w, di avè m obeyisans. E se sa k fè, mè byeneme, lòske lapot Pòl pral kriye, pral deklare, dizon, nan Women chapitre 10, le vèsè 9, Si tu confesses de ta bouche que Jésus, kisa? Est Seigneur. E yè swa, nou t ap pale an long e an laj de la seigneurie de Jésus. Moun ki kite Jezi kondwi lavi l la, moun ki kite Jezi pran kòmand lavi l la, li pa kwè nan lòt pèsonaj ke Jezi. Li pa kwè nan lòt pèsonaj kisa ke kisa legliz la ke Jezi paske si la foi est censée sauver pourquoi ce passage met l'accent sur la confession verbale? Dans le verset 9 gen 3 aksyon non sèlman gen 2 ak apot Pòl mande e pral fini pa yn pwomès. Kisa l ye? Le verset 9. Si tu confesses, de kisa? M pa tande legliz la non li. Si tu, ede m, ede m. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur, se premye enperatif la. Dezyèm, et si tu crois, kisa? Dans ton cœur que Dieu, kisa? L'a ressuscité des morts, men pwomès la, tu seras, kote legliz la, tu seras, di sa pi fò, tu seras, tu seras sauvé. Men byeneme, men byeneme, tande. Le mot confession ici, li siyifi li vyen di grèk homologeo, ki siyifi désigne. Le mot homo signifie désigne. Di avè m, désigne. Ou di mwens mèt. Kòm dan Lansyen Testaman, le mot logeo li siyifi di, ou di mwens pale. En d'autres termes, le mot confession ici, li siyifi dire la même chose. Di sa avè m. Dire la même chose. Sa sa vle di? Moun ki sove pa lafwa, se Kris ki fè otorite nan lavi l. Èske legliz avè m la? Moun ki sove pa lagras la, se Jezi ki fè otorite nan lavi l. Si se Jezi ki fè otorite nan lavi l, li dwe sanble ak Kris. Li dwe sanble ak Kris. Paske li pote nan lavi l e sou do l la mak de Kris. Lè w kwaze avè l, li pa bezwen ouvè bouch li pou w wè l se yon reprezantan Jezi sou latè. Èske legliz avè m la? Èske w avè m? Èske w avè m? Èske w avè m la? Paske li konfese nan bouch li ke Jezi se Reponn mwen. Li konfese nan bouch li Jezi est Seigneur. Le mot confession ici, li pa siyifi paske m deklare l ak bouch mwen, non. Men se paske pito m sanble avè l. Konbyen moun ki sanble ak Jezi aswè a la? Konbyen moun ki sanble ak Jezi la? Gade moun bò kote w la di l èske w sanble ak Jezi? Gade zanmi bò kote w la di l èske w sanble ak Jezi? Lè m sanble avè l, m pale menm jan avè l. Kote legliz la? Èske w avè m la? Ayez en vous les sentiments. Kisa? Kisa? Ayez en vous kisa? Les sentiments qui étaient kiyès? En Jésus-Christ. Se pa fòt mwen, se pa langaj mwen chanje, men se dominasyon k ap domine m nan, se li k chanje lavi m. Kote moun Jezi chanje la? Kote moun Jezi chanje la? Kote moun Jezi chanje la? Leve bon kri alelouya. Lè m pral konprann lè tèks la di, si quelqu'un est en Christ, kisa? Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes, kisa? Sont passées et voici, gade moun mwen konn di l voici, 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 voici toutes choses sont devenues nouvelles. Mizè manman m t ap pase avè m pou l te fè m kite yon defo, a la minit mwen konvèti, otomatikman m kite l. Èske legliz avè m la? Paske, amèn, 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 paske moun k ap domine m nan, pèsonaj k ap mennen lavi m nan, se li k ap chan. Kote moun Jezi chanje? Ah, kote legliz la? Kote moun Jezi chanje? Kote moun Jezi chanje? Leve men w kriye alelouya. M pa tande w kriye alelouya. Leve men w kriye alelouya. Wi. Désigne. Désigne. Pale. Di la menm choz. Lè w kwaze avè m, ou pa bezwen kwaze ak Kris. Lè w tande m, ou pa bezwen tande Kris. Lè w ap viv bò kote m, legliz la pa la. Èske w avè m la? Lè w ap viv bò kote m, ou di w ap viv kote yon anbasadè. Lè w legliz la avè m, m pa oblije ap gade, m pa oblije ap bare w. Paske Kris pa konn bare moun. Èske m ka preche la? Paske Jezi pa konn bare moun. Lè w legliz la, m pa oblije ap taye zèb anba pye w pou m voye w jete. Èske legliz la avè m la? Paske Kris pa konn voye moun jete. Kris se ranmase l ranmase moun. Èske legliz la avè m la? Paske ban m di w yon bagay, youn nan karaktè fò sanble ak Kris se amou. Èske w avè m la? Kisa m di se a? Amou. Kote w chita a, kote w ap adore a, kote w ap loure a, èske w renmen moun ki bò kote w la? Èske w renmen frè w la? Èske w renmen sè w la? Èske legliz avè m la? Èske w renmen pastè w? Èske w renmen dyak la? Èske w renmen predikatè a? Èske se pa adore w ap adore, men w pa konfese? Gen moun ki loure l pa konfese. Gen moun ki chante l pa konfese. Paske konfesyon an, se pa sèlman deklare l ak bouch mwen, men fò m sanble. Dire la même chose. Youn nan filozofi Jezi sur la terre. Se la verite. Kote legliz la, di avè m verite. M pa tande w, di avè m verite. Di sa pli fò, verite. M pa tande sa tèks la di, si nous confessons nos péchés, il est fidèle. Kote legliz la? Il est fidèle et juste, kisa? A reponn mwen. Il est fidèle et juste pour nous kisa? Pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Èske w avè m la? De toute iniquité. Men byeneme, si nous disons la même chose que Dieu à propos de nos péchés, il nous pardonnera et nous purifiera. Èske w avè m la? C'est la dynamique de la confession. Paske konfesyon an, fò l gon ave ladan l. Di avè m ave, ave. Non sèlman sa, fò l sensè. Kote legliz la, di avè m sensè. M pa tande w, di avè m sensè. E jodi a, pi gwo pwoblèm nou gen legliz la, se paske nou annafè avèk ekip relijye, men nou manke kretyen. Èske w avè m la? N ap adore, n ap loure, n ap chante, gen yon bèl akò, men kè nou pa akòde. Èske nou ka preche la? Kè nou pa akòde. E dèske kè nou vin pa akòde, kounye a, olye m priye, olye m priye pou pastè Widma kenbe, men se kòm swadizan, anndan kè m, m ta renmen l fè yon erè pou pye l ka glise, paske m konvwate plas li a. Se paske pa gen lanmou. Èske w avè m la? Si te gen senserite anndan legliz la, m t ap konnen fò m sipòte pastè Samuel, li menm pou l sipòte m. Fò m sipòte pastè James, li menm pou l sipòte m. Èske w avè m la? Paske nou sanble ak Kris. Nou tout konfese Kris nan bouch nou. Si n sanble ak Kris, si pye l glise, se pye m ki glise tou. Si yo pale l mal, se mwen yo pale mal tou. Si yo rayi l, se mwen yo rayi l tou. Pa gen pran pòz ou pa ladan l, men se nou tout paske nou konfese Jezi. Dire la même chose. E pa gon moun k ap swiv Jezi, tande wi, otomatikman pou l pa sanble avè l. Amen. Menm Jida, manman, menm Jida Iskaryòt, li te sanble ak Kris. Ou konn sa k fè l te sanble ak Kris? Paske l te la, l ap dòmi leve avèk Kris. Bon, gen moun la, gen moun la, lò, gade malgre legliz la pran sentsèn, l ap tande levanjil, li plis sanble ak dyab. Li plis sanble a yon ougan ke l sanble a pitit Bondye. Èske w avè m la? Pawòl k ap sot nan bouch li, se pa tout ougan k ap pale l. Epi, èske w avè m la? Èske legliz avè m la? Epi, avan louwanj lan lage, se li k ap ranpli. Paske li pa sensè. Èske w avè m la? Èske legliz avè m la? Kriye Jezi se Senyè. Amèn. Kriye Jezi se Senyè a se youn. Men kite Senyè sa domine lavi w. Èske w avè m la? Lòske m konfese, amèn, Jezi ki se Senyè mwen, il est le dénominateur dans ma vie. Se li k ap domine m. Timoun bò kote w la kite Jezi domine w. A, m santi m ap pale a yon moun la. Gade moun bò kote w la di l, kite Jezi. Kote moun ki vle kite Jezi domine l la? Forme-moi pour ton service, à ton école, ô Seigneur, que par ton esprit, kisa, je puisse te servir, kisa legliz la, avèk, m pa konnen non, avèk ardeur. Lè se Jezi k ap mennen w, ou pa ka echwe. A kiyès m ap pale la? Lè se Jezi ki denominatè nan lavi w, dyab mèt fè sa l vle, an verite li pa ka antre. Èske w avè m la? Li mèt mete, amèn, li mèt mete ajan nan nò, ajan nan sid, ajan nan lès, ajan nan lwès, yo pa ka atenn ou paske Jezi se le denominatè. Kote moun Jezi domine la? Kote moun Jezi domine la? Leve men w kriye alelouya! Timoun bò kote w la kite l domine w. Gade l o blan dè zye di l kite l domine w. A di l sa pou mwen, di l kite l domine w. Gade yon dezyèm moun di l kite l domine w. Konbyen moun ki vle kite l domine l la? Konbyen moun ki vle l domine l la? Mwen legliz la, m pa vin nan kòkòday, m pa vin nan klan, m pa vin nan zanmi. Èske w avè m la? M pa vin chwazi entèl. Èske w avè m? E sa k fè m vin legliz la, kèlkeswa adoratè yo ban m nan mikwo a, m ap adore. Èske w avè m la? Paske se pa le sang du fanatisme ki mennen m la, men se le christianisme. Èske w avè m la? Èske w avè m la? Se Kris m ap chache, se Kris mwen bezwen. Se pa yon pastè m bezwen, se pa yon predikatè m bezwen, men m bezwen Jezi. Kote moun ki bezwen Jezi la? Kote moun ki bezwen Jezi la? Se sa ke m rekonèt. Nanpwen zanmi ki sa kon li lè m nan tristès. M bezwen Jezi, mwen byen kontan kisa? Mwen byen kontan admèt lèzòt ka pote fado m yo. Wi, kote moun ki bezwen Jezi? M bezwen l nan nanm mwen, m bezwen l nan lespri m, m bezwen l lè sa pa bon, m bezwen l lè dyab leve nan kò m, m bezwen l pou m rete nan levanjil, m bezwen l anndan vil Nouyòk pou m diferan. Èske w avè m la? Anndan vil Nouyòk pou m diferan. Lè tout moun panse yo ka fè sa yo vle, men mwen menm m ap konfese l. Sela vle di, m ap di menm bagay avè l, m ap panse menm jan avè l, m ap aji menm jan avè l, e m ap sèvi Bondye menm jan. Men byeneme, la confession. On peut dire, selon les Écritures, la confession est une repentance verbale. C'est le cœur repentant qui s'exprime. Et c'est pas sans raison dans l'Ancien Testament, au livre de Deutéronome, Letènèl te sèvi avèk de antite lakay lòm pou l te enjekte lalwa nan yo. Li te sèvi avèk lekè e li te sèvi avèk labouch. Paske, il est Dieu. Li kwè nan lapawòl. Paske il est la parole. Di avè m lapawòl. Di avè m lapawòl. Pardon, di avè m lapawòl. Li kwè dans la parole. Dans le Nouveau Testament, apôtre Paul, si Christ c'est l'accomplissement de la loi, li pa ka kraze sa Letènèl te etabli dans le livre de Deutéronome. Au contraire, Christ c'est l'accomplissement de la loi, li itilize menm domèn nan. Si tu confesses, koute legliz la, si tu confesses de ta bouche. Di avè m pawòl. M pa tande w, di avè m pawòl. Se sa k fè sa w ap deklare ak bouch ou, li gen otorite sou lavi w. A legliz la pa dakò, kisa m di? Sa w ap deklare ak bouch ou, kisa? Li gen otorite, m pa tande legliz la, li gen otorite sou, ban m di w yon bagay. Dans l'histoire que nous connaissons, le fils prodigue rentré chez lui, ce retour est en soi une confession. Mais écoutons, sa langue parlait au nom de son cœur repentant. Au Luc chapitre 15, le verset 21. Sa bouch ou di, se nan kè w li soti. Èske legliz avè m la? E sa k fè menm an jwèt piga w jwe ak lapawòl. On moun detanzantan chak lè l gade w, li di w m ta humm. Ou pran sa pou jwèt. Sa pa yon jwèt. Paske se anndan kè l li gen dezi, l anvi frape w. E nan di l an blag konsa gon lè l ap fra. Kote legliz la gon lè l ap fra. M pa konnen gon lè l ap fra. Poukisa l ap frape w? Paske sa k sot nan bouch la. Ah, kote legliz la? Sa k sot nan bouch la kisa? E sa k fè veye w ak moun k ap di des mensonges. Ah, m pa konn ak kiyès m ap pale la. Èske w avè m la? Veye w ak moun avèk bouch li ki pran, ki, gade, ki pran plezi nan bay manti sou ou. Ki pran plezi pou fè moun pran w pou sa w pa ye. Èske w avè m la? Moun sa pi frajil ke moun k ap rale zam sou ou a. Èske w avè m la? Paske moun k ap rale zam sou ou a, li jis wè w l aji. Men moun k ap, gade, k ap di dè foste sou ou, li pa janm di anyen k verite. Li pa janm di anyen k an favè w. Se kè l ki pa an favè w. Èske w avè m la? Se kè l ki pa an favè w. E ban m di w yon bagay, gade, si w rete bò kot moun sa a, maten, midi, swa, l ap fin touye w, ou pral nan syèl avan lè, men w ap mouri pou de tou je w. Èske legliz avè m la? Paske sa k sot nan bouch, ki sa l soti? Se nan kè.